Pral gen zen nan peyi a. Ok bon. Jodi an nou pral pale de Shabba avèk ex madanm Shabba ki twonpe l avèk bon zanmi Shabba e ki kite Shabba pou l al renmen avèk best friend Shabba. Humm. Zen an cho jodi an. Men anvan nou kouvri dosye sa, m anvi salye konpayi m, Easy Jules Transport LLC. Se nou menm ki pi bon nan trucking business lan e la nan moman an n ap chache owner operators epi n ap chache company drivers. So si w enterese, si se ou menm epi w vin ou vle vin fè kòb avè nou, kontakte nimewo sa a pou w ka rele m dirèkteman pou w pale avè m. Ok. Bon, mwen fèk aprann, allegedly, humm, madanm Shabba a twonpe Shabba avèk pwòp bon zanmi Shabba. Shabba ki son lejand wi, on icon! Hey! Madanm misye twonpe l avèk pwòp bon zanmi l. Nou sonje mizik m te fè lòtrejou an? That's why m ap jis konyen bouzen. I don't wanna love no pèlen no more. Tout fanm yo ap twonpe gason. E mwen, mwen pa vle pran prizon, zon, zon. So m ap jis konyen bouzen. I don't wanna. Nou sonje mizik sa? Lè m te fin fè mizik sa, mwen voye l ba Shabba. Shabba di m konsa, oh, Ilay, ou pa ka ap derespekte fanm konsa. Tout fanm se fanm. Sa se avan madanm li te twonpe l wi. Misye di, mizik sa m pa renmen l, w ap di twòp betiz, ou maledve, ou pa ka ou pa ka ap rele fanm bouzen. Enben Shabba, e pa madanm ou fè bouzen sou ou a pwòp zanmi w, kisa w rele sa hein Shabba? Kisa w rele sa? E pa l kwense w, e pa madanm ou kwense w a pwòp zanmi w? Ou pa santi w wont Shabba? Ou pa santi w wont? On lejand ou ye menn. Epi w kite w ou kite on vye saloprez konsa ap fè w wont devan pèp ayisyen an menn. Ou ta sipoze wont. Nou konn de kiyès sitiyasyon sa fè m panse? Sitiyasyon sa fè m panse de Roody Roodboy. Mph Nou sonje sa Trouble Boy te fè Roody Roodboy lan, nan epòk Roody Roodboy te renmen a Rutshelle? Heyy! Zen an cho! Èske n sonje zen sa? Humm! Gen bouzen wi! Gen bouzen wi nan mond sa! Humm! Epi mwen menm lè m di fanm yo se bouzen yo ye, nou anvi pran pòz fache nou. Gyèt manman nou! Gyèt manman nou! E sak fè mwen menm m pap bouke antre nan koko manman nou pou m al bwè soup joumou. Tandiske premye janvye poko menm rive. Zo koko kalangyèt tabatchè boul nan mitan fèy krèk manman bouzen. 355 fwa pa jou. Gyèt manman bouzen ankò. Sa epi sak pi fèm mal la, Shabba fè fanm nan popilè. Shabba afiche madanm ni. Li fè foto a madanm ni, figi madanm ni parèt, li moutre lemond madanm ni. Epi madanm ni fèl kalite dezòd sa. Kounye an Shabba fè madanm ni popilè. Kounye an fanm sa ap itilize popilarite sa pou l fè lajan, pou l bay yon lòt gason manje. E pa kenenpòt lòt gason non. Zanmi! Bon zanmi Shabba. Ooh bouzen oh lèm di nou sa yo lèm di nou gen bouzen nan mond lan nou dim manti eeyy yow yow esak fèm di nou that's why mwen menm map jis konyen bouzen I don't wanna love no pèlen no more tout fanm yo ap twonpe gason e mwen menm mwen pa vle humm eeyy pral gen zen nan peyi a. Fòk nou pran leson nan menm. Eske nou janm wè Ilay Kreyòl afiche moun ke lap konyen, afiche mennaj li, madanm li or whatever, nou janm wè sa? Eske nou janm wè mwen moutre figi yon moun ke map konyen? Jamè. Depi se pa avèk yon lòt atis parèy mwen ke m renmen, m pa pral moutre figi ankenn vèmin bagay malpwòpte chawony. Ou konprann sa m di w lan, m pa pral fè sa. Bagay sa yo m pa fè yo. M fè 8 mwa m ap konyen madanm Barbecue. Te gen yon pwen m te renmen a madanm Barbecue. Nou janm wè figi madanm Barbecue, nou pa wè li toujou gen yon mask. Mwen m pa pral bay, m pa pral bay fanm, m pa pral bay fanm gain popularity off my name nigga, epi aprè sa al fè m wont devan le monde. Nou pa fè bagay konsa. Saloprez. Nou janm wè figi Saloprez? Se pa sèl vwa l nou tande nan videyo m yo. Nou janm wè figi l? Nou janm wè figi mennaj mwen? Bon, antoulèka mwen m pa gen mennaj, se mennaj mwen ki gen mennaj. Wè, yon bagay konsa l ye. Sa k fè nou pa pran nòt nan men Ilay Kreyòl? Hein? Gon jan pou ye. Kyèt manman bouzen. Afè m tande gen nèg k ap di oh non mwen m pa rele fanm bouzen, m pa denigre fanm, sesi sela, tout fanm se fanm chè. Ah kyèt manman bouzen ankò. M pa nan 1 plis 7 a nèg mwen menm. Tonnè boule m. Men Shabba men tonnè kraze m. Sa fè m mal, kè m fè m mal pou ou baz. Ou konprann sa m di w lan? M konnen nan moman an la ou strese. Ou strese. Si w vle baz ou ka jis kontakte m, m ap mennen w nan krèy. Kenenpòt sa w vle fè a m ap mennen w fè l. Si w vle al nan krèy m ap mennen w nan krèy. Si w vle al fè marinad, m ap mennen w nan marinad. Ou konprann sa m di w lan? Si w vle konprann w a konprann. Ok bon, ban m ba w definisyon krèy e diferans ki genyen avèk marinad. Krèy, se bagay nòmal ki fèt nan krèy. Se fanm avèk gason. Gason konyen fanm epi that's it. Men marinad la, ap gen gason ap gen fanm, chen manje chen. Chen manje chen. Tout konyen se konyen. What happens in Vegas stays in Vegas. Si w konprann, si w konprann, si w konprann sa m di w lan, ou konprann sa m di w lan. Sa vle di chen manje chen, ou si w vle ou konyen gason anndan, si gen fanm tou fanm yo bezwen konyen fanm anndan yo konyen fanm. Ou bezwen konyen, ou se yon gason ou vle konyen fanm, ou konyen fanm. Ou se yon gason ou bezwen konyen gason, ou konyen gason. E sa k marinad lan. Marinad lan pi melanje li menm. Ou konprann sa m di w lan, se kòmsi li melanje. Kenenpòt sa w vle fè a Shabba, kontakte m pou ka retire strès sou ou baz. Ok ann al retire strès. M byen kwè w tap enjoy marinad la. Hey woy gade yon bouzen tout Miami deja pase sou li woy gade yon bouzen menm New York deja fout konyen li woy humm gade yon bouzen menm tout Ayiti deja fout plumen li woy sa se bouzen pa n sa se bouzen pa n yon sèl kach ou kwè nap plumen woy Zobodo zobodo tandan tan tandan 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 tan zobodo zobodo Shabba yo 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 m pa ta se pa bagay pou m ap ri non se pa bagay pou m ap ri oh shit yo bouzen mwen menm m pa nan kaka konsa mwen menm that's why m ap jis konyen bouzen I don't wanna love no pele no more Tout fanm yo ap twonpe gason E mwen mwen pa vle pran prizon zon zon So m ap jis konyen bouzen. Bon anyways de tout fason m gon nouvo mizik on diss track m gon nouvo mizik rap ke m pral lage on drill shit m pral lage pretty soon bon m wè lòt semèn sa m kwè m ap lage l m poko konn ki jou ok prepare pou mizik sa ok. Pral gen zen. M pral frape anpil rapè nan game nan. Ok. Ilay li ye. Nou gentan konn, nou gentan konn sa l ye deja. Baww! That's why m ap jis konyen bouzen. I don't wanna love no pèlen no more. Tout fanm yo ap twonpe gason. E mwen menm mwen pa vle pran prizon zon zon. So m ap jis konyen bouzen. I don't wanna love no pèlen no more. Tout fanm yo ap twonpe gason.